Yeah man, yeah man! Wè sa m di w la? Konnen e ti sè m ou ye, m wè e lòt nèg k ap pot bagay ba ou. Pa gen bagay sa, pa gen kaka sa menn. Bon freo, kote w konn stil sa? Sa k pase wè ti valiz sa menn, achte l pou byen chè, byen chè! Yeah man, wè sa m di w la, e kòmsi, men w ap pran l, w ap mete l nan do pou fè ti limena, w konprann? Wè la, ou tou won, m pa bezwen blòdè pran nan men w. Ou pral travay bay, yeah, ou pral travay bay fanmi an manje, man. Ou renmen l, man? Wi. Yeah, e sa l ye. Mwen renmen freo. Pliz freo. Kòman pliz la? Pliz, paske m renmen l. An, depi yon moun renmen yon bagay yo ba w e pliz pou w di? Wi. Non, se pa pliz, se thank you. Ah freo m pat konnen. Enben, depase nou, e sa m t ap ba ou, sa w ap ret fè la? Oh oh. Wi, enben ok, please. Eh, ban m al kot misye m rakonte l bagay sa. Alon kaka. Bande je l, bande je l. A monchè, ou konnen, e la talè papa di l li ye. Hein? Non monchè, m ap pull up nan pwogram nan pita. M gen kòb monchè, poze sanw. Hein? Yeah, Papi Doc, m pa konn si misye ap tcheke m talè non men. Yeah, di misye vini m ap ba l nouvèl la. Ok man. Yeah. Ye, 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 ye. Oh, gade yon grenn. Desann men w. Shit, man, w ap byen vire, mama. Sa l ye. Mwen met ti gwòg mwen m ap woule. Yo, sa w konnen men? Sè m nan, m achte yon valiz pou li, pa vre? Ah. Sa w konnen l di m? Please. Pou l di m thank you, li di m please. Tande yon fransè. Ay nou tout ki egare. A moun nan di w please. Gade yon kaka, vle di menm ou menm ou sòt tou men. Non, yon fransè l di w la. Ah, mwen pa ka ret kot moun ki sòt m lage. Oh. Kiyès ki sòt nan nou de a la? Please. Angyèt. Kiyès ki sòt nan nou de a?